te pwomèt m ap ban nou enfòmasyon sou sa. Dosye a ranvwaye pou le 20 septanm. Dosye a ranvwaye pou le 20 septanm paske mesye Hervé Laplante pa t ka eksprime li an anglè, menm jan ke ka ta fè lòt, paske l pa t gen avoka. Li mande yon entèprèt fransè oubyen kreyòl. Donk, misye gen pou l vin avèk entèprèt le 20 nan kot la pou l reponn akizasyon yo. Sèl sa m ka di nou, paske pa t gen vrèman gran choz ki gentan fèt. Se depi lè misye rive, se entèprèt li t ap mande, paske li pa t ka vrèman eksprime li an anglè pou te defann tèt li, sitou li pa t gen avoka. Donk le 20, misye sipoze mache a, bon, m kwè ap kite yon entèprèt pou li fransè, paske li di se de lang sa yo ke l ka, yon entèprèt fransè oubyen yon entèprèt kreyòl. Donk, yon moun ki pale kreyòl ki ka tande l swa an kreyòl ou an fransè, ki pou tradui pou jij la an anglè. E sa m ka di nou la, anyen ankò, m pa ka di anyen non. E bon bagay m ap di nou, pa okipe ti mal non. Pa okipe ti mal non. Poze tempo, relax. Poze tempo, relax. Dosye sa a, m pa rantre fon ladan l paske lajistis, m pa gen anyen m ap di. M ap ban nou enfòmasyon sou sa k pase sèlman. Poze, pa okipe kòlè. Poze tempo, relax. E sa wi sèlman m ka di, m pa ka di anyen ankò non nan dosye a. M pa ka di anyen ankò nan dosye sa a. Enfòmasyon. Enfòmasyon, sa se enfòmasyon. Mesye Laplanta Hervé te genyen randevou nan yon ka avèk yon moun deja nan Florida, nan Bwa Wood la la a. Li pa mete pye. Misye gen randevou avèk yon lòt demwazèl sou rezo a ke l t ap asele le 16 septanm. Men diferans ki gen ant kes demwazèl sa a e kes Kit Kat Haiti Biografi a, nan moman n ap pale a la, misye pa ka site non Kit Kat, misye pa ka rapwoche l de li paske yo bay misye 2 mèt de Kit Kat Haiti Biografi. Nan moman an la, misye pa ka site non Kit Kat yon kote, li pa ka wè l, li pa ka apwoche de li. Jiska yo pran yon lòt desizyon. Men misye te gentan gen plent pou li deja, li pa vin, li pa mete pye. Yo bay misye yon lòt randevou le 16 septanm. Donk misye gen randevou le 16 septanm e misye gen randevou le 20 septanm. Case number misye devan m. Kèlkeswa moun ki ta renmen tcheke, nou konn bagay sa yo se public record yo ye, n ap jwenn case la online. Enfòmasyon an te rive jwenn mwen jodi a. Donk le 16, m pa konn si misye gen nouvèl la, ou gen randevou Bwa Wood avèk demwazèl ou te fè difamasyon sou li. Misye gen randevou avèk Kit Kat le 20, misye gen randevou le 20. Kite l mache. Sèl sa, enfòmasyon sa ke mwen ka bay. On nèg k al devan jij isi, ou pa kenbe moral ou, e ou menm ki konn. Mwen, m ap ban nou enfòmasyon sou kesyon sa. Le 16, Patricia Cassandra Guerrier gen randevou lajistis avèk Laplanta, e le 20 gen randevou avèk, e nèg yo, on grenn plent de moun sa yo pote se harassment. Moun k ap bully moun, k ap anpeche moun fonksyone byen. Pou moun ki fèk branche, le 20 septanm, misye sipoze vin avèk yon entèprèt. Enfòmasyon nou ta sipoze konnen, jij la di misye, ou p ap gen ekskiz le 20 pa rapò a entèprèt y ap ba ou a. Pa gen ekskiz, le 20. Pa gen ekskiz le 20 avèk entèprèt y ap ba ou a. Radyo a!